Bagèt! Yo! Sa gen la? Kote ou vin la? Sòti m ap sòti, wi, donk, sa k pase? A prete m yon kalkilatris. Kalkilatris pou sa? M resevwa transfè. M ka kontwole kòb la. Konbyen kòb ou resevwa la? Pou sa ou benyen kalkilatris la? 20 dola ou voye m mwen, wi. 20 dola? Wi. Kiyès ki voye 20 dola sa pou ou? Tonton m. Men tonton se yon pwen l pran avè w menm. Li pa ban m yon lòt kòb pou toujou non 20 dola, 20 dola, 20 dola. Ya mwen te wè tonton m. Kilè w ap achte yon tenis met nan pye w menm? Ya mwen te wè tonton m bati nou. Menm ke sa, fò w fè moun respekte figi w tou. Ou tèlman gen pa men plis. Ma men plis. Yon jèn gason. E pa kantite e jès la k konte. Jès, tout jounen, chak 2, 3, 4 mwa, yon 20 dola, 20 dola, 20 dola, bay nou souvan menm. Tann gwo lide. Pa gwo lide mwen, se yon moun ki nan pran fredi lòt bò, moun nan pran fredi, l ap pran nèj, li fè yon jès li voye 20 dola ba ou, pou m di l twò piti, pou m di l twò piti. Sa pa ka fè m yon jounen non. W ap mete m devan pou w wè mach mwen. Sa m pa riske. On gwo gwo pou benyen kalkilatris pou sa la, men 20 dola li ban mwen vini. 550 dola, men okenn kalkilatris, men gade nan papye a la ou pa ka wè l. M ap santi m twouble konsa. M santi m twouble. Twouble. Kòb sa la pou m fè kalkil mantal. Sa pa ka fè pou te kalkil mantal la. E kalkilatris tèk, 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 egal. Ton jèn gason mesye. Ah, 20 dola, 20 dola. Bon, m di w 22 dola pou ou menm. E m santi m sible wi. Pou sa. Sa te mwen vin la m wè gwo moto k ap swiv mwen, moto. Tout kote m Moto a nan wout li, li la. Kòman w fè lè m ak kòb la li deside swiv mwen? Pwoblèm, pou sa pou moto swiv ou tou? M santi m sible. M santi m ta, m bezwen, kote yo lwe blende? Pa bon pwoblèm mesye. On blende m santi m ta lwe la, on blende. Pou sa? Machin nan blende sèlman. Pa moun mele mesye. Pa sa lajan fè. Bon, moun nan m te kite manje pou ou tou, ou tou pa manje la menm. Ou te kite manje mwen? Wi, bon, ou tou pa manje kote ou gran nèg sa la. Ki manje mwen te fè la? Ti sòs pwa legim. Oh, manje prefere m wi. Nan kisa l te kwit li? Nan ki dife? Pa konnen chabon manman e bwa fi a gen. Nan bwa l te kwit li? Madan manje manje lafimen. Madan manje manje lafimen. Mwen gra. Oh! Depi manje pa ka fèt klèp nan fou. Klèp, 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 klèp. Dwèt li. Klèp, klèp. Mwen gra anpil. Nan fou. Fou li, gade. Li pa ka premye fwa gen 20 dola. Li pa ka rele gratine lasagna, saladris. W ap pot tèt ou vini. Malad. Visye, gra. Ou mèt di m visye. Se fè m rayi li menn. Ki yon ti bagay ki fè moun lang moun wouj la? Saladris. Mwen renmen lè m wè ti bagay sa. Mesye, mesye, an nou jèn gason men. Lè m wè ti bagay sa mache lang deyò. Tout moun ka mande sa k fè lang mwen koulè sa. Pou monchè, e zòn nou ap mande konbyen kòb yo bil. Ah, wè, wè te grim la. Ou wa vin fouye m. Mwen panse mwen pa devan fouye m, wi. Mwen non, wi. La fòzan. Men, manje l ti kal pa ti kal, 10 goud pa 10 goud. Pran gou. Wi, sa bèl o. Wi, sa bèl o. Hey, hey, vòlè, vòlè. Ki moun ki vòlè a? Sa k gen isi? At pran la. Sa, oh, sa, a e premye fwa m ap fè jwèt sa avè w la. Ou gentan di moun vòlè. Ton pa respekte m. M pa nan jwèt sa non papa. Ou te fè kè lajan m nan sote wi. Kè lajan, poutèt yo. Depi w gen kòb ou sou. M pa nan jwèt sa. Kòman fè lè m gen transfè nan e lè chwazi fè jwèt kè sot avè m. Premye fwa m ap fè jwèt sa avè w menn. Pa fè m bagay konsa monchè. Mwen se fouye w vin fouye m wi menn. Kòman fouye w la, ou konnen w vòlè m ye menn. Oh. Oh, pa fè m jwèt sa mwen. Ou wè m sot nan biwo transfè menn. Jwèt sa pa m fè l avè m ankò tande papa. Pa janm fè l avè m. Jan m deja sible deja a konbat non an fè kè m sote. M manke, e kwè m manke rele nan yon moun pou ou wi. Byen fèt. Si amitye a t près, met dlo ladann tande frè m. Men ok, mèsi anpil. Met dlo nan amitye a. Fè kè kòb mwen sote. Kote w? Vini. Granmoun nan. Madanm nan pral achte yon machin. Pou machin sa? M poko achte l non, voye foto a ban mwen anvan. Sa w wè? Tann, tann nou egri. Egri pou kisa? Tank ou egri, ok, m montre w foto machin nan. Tank ou ta di m felisitasyon m gen machin ou tchipe. Ou tande m pale machin ou mal? M ayisyen m pa vle wè byen pou ayisyen parèy nou. Felisitasyon zanmi. W ap di m sa? Razòt la. M pa papye ankò non. M pa papye ankò non. Ki machin li ye la? Gade yon machin 4 silin wi. 4 silin la? 4 silin. Gason ye, bay fanm wi sa. Bagay sa pa kouri menm non menn. Li pa kouri? M pa pral nan kous. Li pa kouri, e pa nan kous m prale. M ap achte yon machin mezi, m ap di machin nan pa kouri. W ap al nan kous men w ka bay son machin tou tankou yon fanm tou w ap tap, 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 tap. M ba Paul Walker. E Paul Walker ki pou achte machin ki ka fè kous, m ba Paul Walker. W ap di m. Zanmi, konsèy m ka ba ou, m pa ka pale machin ou mal menn. Men, ou frape yon bon 8 silenn la, tankou pa m nan dèyè a. M gen youn dèyè a pou vann. Si w vle frape bon, ou vle bon machin, menn. Ou te byen fè pwomosyon pou machin ou an. Kounya ou pran pòz pa m nan pa bon, ou pou vann mwen pa w la pito. W ap fè efò. M renmen sa menm. M t ap ba w bon machin. Ou gen youn pou vann? Wi. M t ap ba w bon machin, ti jèn k ap fè efò, m respekte, m t ap frape yon machin, 8 silenn, bon bagay, mwa, Hyundai, koupe wout. Kèt. Tire wòch kouche klou. Pa konsa? Sote polis kouche bal. A pa machin, machin gason monchè menn. Pa bagay sa m w ap vin montre m nan la. Bon, m pa. Ou konn fè maketing wi. Bon maketing pou machin ou an la. Mwen m poko wè machin nan. Men ok, frè, ou mèt achte machin ou frè. Ou gentan fè m wè machin ou an wi. Pa lè w sou li, lè w desann, moun wè w desann. M te gentan wè machin sa, m te gentan wè foto sa pa bon. M te gentan wè yon vye machin ou ta pral vann mwen wi. Pa w la genlè pi bon. Pa w la genlè pi bon. Si w vle la, m ka tou mennen w al wè l, al tou la, m tou mennen w al, nou fè l kat su tab. Ou fè pwomosyon pou machin ou an menm jan lè nèg yo moute bis pòtay. Pou m pa konn al gade l, pou m pa pou m sispann pale nan bouch, ann al gade l zanmi. Ann ale monchè. Li dèyè, bon m panse la, bon mwen m vle di ou fè kach sou machin nan m panse m sot ret dèyè a. Mwen, ann ale la, ou konprann. Oh bagay wap frape la. Vini monchè. Ou ka fè sa w vle la, men mèb la. Bon joujou a. Ou konprann? Ou pa byen enkyete w pou sa. Tout pyès sa yo la nèt. Kawoutchou yo, se yon nèg m prete l. Ou konprann? Misye ap pote yo ban mwen pita la. Si w wè m rele misye kounya la, kounya misye ap pot kawoutchou yo ban mwen, ou pa byen enkyete w. Sa yo m ap jere, m ap jere. Poko, se yon machin w ap fè? Machin w ap fè pou vann ou pou machin? Bay, ban m di w. Ou pa byen enkyete w pou moflè a tou. Moflè a la, m ap bay soude l. Konprann, se yon machin, m oblije gen kèk pyès, m pran yo, m mete yo, m pa vle mete yo, yon moun ap pede vole tèt mi an la, m pa vle yo vòlè machin nan. M pran pyès, m kòmsi m prete moun, m bay. Li pa friz? Friz bro, sa m pral montre w la monchè. Li friz? M ap jere ti bit. Friz la men kòman l ye. Depi w wè l fè frèt, w ap tounen glas anndan l. Men depi l cho tou, ou konprann, yon ti jan cho. Men an atandan sa pa gen bagay konn, w ap frape yon ventilatè. Li friz lè fredi. Depi l fè frèt ou frèt, monchè, w ap gabyalize machin nan. M ap frape yon ventilatè dèyè a pou ou, pou lè bagay yo egzajere, epi tout bagay nòmal. Ou mèt vin gade, bon m ap ranje tout kou sa. Ey, m pran. Mwen menm tout bagay nòmal, mwen bon, se pwòpte pou ou. Ey! Machin nan san motè. Machin san motè. Ban m moutre w. M pa janm fè fo fim mwen menm men. Sa ye la? Motè a nan plan. A di la depi w nik depoze lajan la m al pran motè a pou ou faw. Machin ou nan men w. Franchman. Sa di ou bloke tèt ou la. M panse zanmi m ou te ye wi. Kòman sa? M panse zanmi m ou te ye. E sèl mwen k ap fè sa pou ou tou? Non, non, pase m pa ka pral gen machin pou la premye fwa. Pou sa ou chwazi vann mwen. Franchman m panse zanmi m ou te ye. Si m konnen wè sa m wè w te moutre m nan la, si m konnen m te kite w achte l. M krazat la m p ap riske. M ap riske non. Ou panse m pral riske? Ou konn machin? Mwen kite l pou fanm ou. Kite l pou fanm ou. M p ap achte l. W ap toujou mache a pye. Mèt m toujou mache a pye. Sa pa gade w. W ap peze kou m ou pran lajan an. W ap peze kou m ou pran lajan an.